Zanmi m, kòman nou ye? Nan videyo sa jodi a mwen vin pataje yon sekrè avèk nou ki vrèman enteresan. Ke pafwa ou konn prete yon moun telefòn ou swa pou l fè yon apèl oubyen pou l fè yon lòt bagay, epi lè ke li fin fè apèl la, li antre nan lòt aplikasyon ou gen sou telefòn nan pou l al li mesaj ou oubyen pou l al pike telefòn ou pou l wè sa ke ou gen nan telefòn ou. Ebyen m pral montre w kòman w kapab fè lè yon moun mande w prete yon telefòn ou pou l fè yon apèl, sa w pral fè a, l ap ka rete sèlman kote li kapab fè apèl la, li p ap gen aksè pou l ale sou kenn lòt aplikasyon telefòn nan. Waw, m twouve opsyon sa vrèman enteresan zanmi m. Se pou sa m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch la, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. Pou nou fè sa, n ap bezwen ale nan paramèt telefòn nou an. Lè ke nou rive nan paramèt la la zanmi m, n ap chèche Done byometrik e sekirite. Tout paramèt telefòn pa plase menm kote, nan telefòn pa nou an n ap chèche done byometrik e sekirite. N ap klike men nou sou li. Ok zanmi m, lè nou rive la n ap desann. Ok, n ap wè autres paramètres de sécurité. N ap klike men nou sou li. Ok, epi n ap desann. Lè nou rive la, n ap wè kote ki make épingler les fenêtres. N ap jis kwoche sa, wè pa m nan li menm li deja kwoche, n ap jis kite sa kwoche. Epi n ap tounen, nou pral pran yon egzanp. Pa egzanp, si gen yon moun ki mande m prete telefòn mwen pou l ka ekri yon moun sou WhatsApp. Ok, pa egzanp, si l antre sou WhatsApp. Ok, lè l rive sou WhatsApp la, pa egzanp, si l al ekri yon moun. Pa egzanp, si l ekri moun nan, si l di moun nan, bonjou, kòman ou ye? Ok, lè ke li fin ekri moun nan, epi li voye ale, epi gen pafwa moun nan kapab tounen pou l ale, pou l al li mesaj ou. Ok, wè m te sou WhatsApp kounya la, wè moun nan li menm li gen dwa ale nan mesaj, pa egzanp, li ka li mesaj ou. Ebyen, m pral montre w kòman w kapab fè pou l pa ka antre nan lòt aplikasyon gen sou telefòn ou, ok. W ap prale la nan bouton sa la, w ap klike men la. Ok, epi w ap chèche aplikasyon WhatsApp, w ap klike men w sou li la. E, ok, epi lè w rive la, w ap wè kote ki make épingler cette application, w ap klike men w sou li. Ok, epi w ap fè ok. Ok, pa egzanp la, kounya la, si m al ekri, si m al ekri moun nan kounya la, pa egzanp, wè m ap ekri moun nan, kounya la, wè m fin ekri moun nan, kounya la, wè la, m pa ka tounen sou WhatsApp. Wè, m ap bat pou m tounen sou, pou m kite aplikasyon WhatsApp la, mwen pa ka tounen, mwen pa ka kite aplikasyon an. Wè, se vrèman enteresan. Sa vle di, m ap gen aksè pou m rete sèlman nan WhatsApp la, paske se WhatsApp la ou te mande m sou telefòn nan, ou p ap gen aksè pou ale sou lòt aplikasyon m gen sou telefòn nan. Waw, m twouve sekrè sa vrèman enteresan zanmi m. Ok, pa egzanp, pou nou kapab retire l, n ap klike men nou nan de bouton yo, bouton adwat e bouton agoch, n ap klike men nou sou yo an menm tan, epi l ap tou soti. La nou wè aplikasyon a été dekwoche. La w ap wè m ap kapab tounen byen fasil. Waw! Ebyen zanmi m, sa w ap tann ki fè w poko abòne a paj sa toujou. Abòne zanmi m pou plis videyo. Peze ti klòch la pou ka jwenn videyo nou an premye lè ke nou lage yon videyo. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize. Said I'm never lacking, always pistol packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait, wait, wait.